Si gon prezidan k pa t ap ka pwòch Donald Trump, ni kanpe bò kote l, pou ki rezon yo envite l? Yo envite l pou yo fè l pase imilyasyon devan nou tout nèt? Yo fè espre yo envite l pou yo imilye l? Reyinyon l fè avanyè la avèk prezidan Amerik Santral, Amerik di Sid yo, kote l pa envite Ayiti, difèt ke politisyen n ougan Ayiti yo se bandi, menm jan a jeneral nan Viv Ansanm yo. Li pa envite Ayiti e poutèt sa. Ebyen nan reyinyon sa yo imilye yon prezidan wi. Nou wè gwòs wonte yo fè prezidan Chili a pase? Sa se yon imilyasyon l ye monchè. Pou ki rezon l pa ka kanpe tou prè prezidan la? Hein? Pou ki rezon l pa kapab anpi Bukele Salvador? Bukele, prezidan Salvador la kapab. Prezidan dominiken an kapab. Yo 2 sa a ka pwoch prezidan. Ou wè kiyès ki dèyè prezidan? Prezidan Ajantin nan. Sètadi, prezidan sa yo ka pwòch Donald Trump, anpi gon lòt prezidan k pa ka pwòch li. Kijan nou rele sa? Hein? Diskriminasyon. Ou mèt tande tout nèt se prezidan. Tout nèt gen menm tit la. Yo retire prezidan Chili a bò Donald Trump epi yo mete Bukele a prezidan dominiken an, pou m pa site non l. Nan, sa pa fè sans ditou non. E pa sa ankò, ann al gade kisa l fè prezidan Espay la. Menm lè Espay pa gen zam nikleyè, pou imilite yo, men Espay se yon, se yon, se yon peyi, se youn nan peyi grann pwisans. Sitwayen se yon prezidan li ye menm jan avè w. Yon prezidan yon gwo peyi menm jan avè w. Li kanpe anfas ou, li bezwen pale avè w. Ou pa ka voye l al chita konsa non. W ap kanpe, w ap salye l, w ap tande l pou yon segond, apre w ap di l, ban m yon minit. N ap pale nan yon minit. Kanpe l kanpe anfas ou al bezwen di w yon bagay ou annik voye l al chita a nan fason sa, sa se yon wonte li ye, sa se yon imilyasyon li ye, ou manke nèg la dega. Ou pa tande l di w li pa bezwen pèmisyon Espay pou l itilize baz militè ameriken gen ann Espay yo, si l bezwen itilize baz militè yo, l ap just al fè l, li pa bezwen pèmisyon Espay. Papa, ewo a pi chè ke dola wi. Si ewo a pi chè ke dola, prezidan Espay la merite respè nan men prezidan ameriken an wi. Kounye a m pral esplike nou pou ki rezon prezidan Espay la, prezidan ameriken an dwe l respè. Prezidan Espay la merite respè a. Se pa yon favè w dwe fè l. Li ganye respè a pou fason peyi l, pou fason li fè peyi l ap fonksyone a. M pral esplike w pou ki rezon. Pa bliye fòk ou abòne. M pa konnen si renmen nou pa renmen fòm tèt mwen. Pou ki rezon paj mwen an pa gen abònman? Hein? Nou wè m sanble yon moun ki pa merite abònman yo? Abòne monchè anpi pataje pou nou travay ansanm. Espay pi bon peyi ke Etazini 50 mil fwa. E m pral esplike w rezon yo. Rezon yo klè e yo senp. Premye bagay la, kòb ewo a, kòb sa a ke nou rele ewo a, li pi chè ke dola ameriken an. Dezyèm bagay ki pi dous ann Espay la, se sa w pral tande la. Pa gon moun k ap viv ann Espay pou l malad, pou l al lopital pou l peye. E sèl si l al nan yon klinik prive. Lopital gratis ti cheri tandiske Etazini si w pa gen kòb ou ap mouri. Kèlkeswa moun nan wi. Depi se yon pwoblèm sante w gen an Espay w al lopital gratis ti cheri frè m. Si w antre an Espay ilegal apre dezan Espay ba w papye. I kreye mwayen pou gen papye. Tandiske Etazini, ou te mèt fè 20 tan Etazini, si w pa marye, Ameriken p ap ba w papye. Espay fèk kreye mwayen la, kèlkeswa moun k ap viv nan lweyaj, ki lwe kay, menm kòb ou lwe kay la, ou ka itilize kòb sa w achte pwòp kay pa w. Sa se yon pwogram prezidan sa w ap gade yo imilye la a fèk kreye. E se sèl ann Espay m wè bagay sa yo. Se youn nan pi bon peyi nan planèt la wi, Espay sa wi menn. Se konnen w pa konnen. E pa sa ankò, ou wè paspò espanyòl la? Madanm mwen se española. Gras a li menm, mwen gen paspò espanyòl, mwen se espanyòl. Yon ayisyen tèt grenn, men ki espanyòl osi. Avèk paspò espanyòl sa, m ka vwayaje nenpòt kote sou latè sèlman achte tikè avyon. E se sèl paspò espanyòl la ki ba w pouvwa sa. Pou w vwayaje nenpòt kote sou latè, se sèlman tikè avyon w ap achte. Kounye a w pral di m paspò ameriken an nan nivo sa? Pou ki rezon pou yon ameriken antre ann Espay fòk li gen yon pèmisyon ke Espay ba li? Ou pa t konn sa non, e sa k fè w ap pouse kò w konsa? E sa k fè w ap pouse kò w konsa? M se ameriken tou. M se ameriken tou. Si w pa ameriken, ou gen viza pou antre ann Espay, oubyen w antre ann Espay ilegal, apre 1 an, gon bagay yo rele empadronamiento. M pa konn kouman yo di l an kreyòl. Nenpòt moun ke w rekonèt yon zanmi w ka itilize empadronamiento, se yon sòt de referans, moun nan sèvi w de referans. Avèk sa, ou ka gen papye ann Espay. Tandiske Etazini fè l difisil pou ou, pou w gen papye. Kèlkeswa ameriken k ap vwayaje Espay fòk li gon pèmisyon ke Espay ba li, si l pa gen pèmisyon sa l pa ka antre. Avèk paspò ameriken an wi. Aah e pa m kenbe w. Ki lòt bagay ankò ki fè Espay se youn nan pi bon peyi sou planèt la? Nimewo 1. E si w konn yon lòt peyi k nan nivo Espay, m ta swete w ekri l nan kòmantè la. Espay pa dakò pou l gen zam nikleyè lakay li. Li pa aksepte fabrike zam lakay li. Pou ki rezon daprè w menm? Peyi ki gen zam nikleyè lakay yo toujou kanpe sou gwo lestomak yo. Yo sou goumen, difèt ke yo gen zam nikleyè a. Se jan de bagay sa yo Espay ap evite wi. Se yon peyi ki ranpli de imilite menn. Yo panse si yo al nan fabrike zam nikleyè yo pral manke lòt peyi dega. Pou ki rezon Donald Trump di l ka itilize baz militè k an Espay yo san l pa mande prezidan Espay la pèmisyon, l ka fè l an gran, an gran jan? Paske Etazini se dezyèm peyi nan mond lan ki gen plis zam nikleyè. 5244 zam nikleyè Etazini gen lakay li la. 5244. Apre, Larisi gen plis pase l. Se sèl Larisi ki pran devan l. Apre Etazini, ann di Etazini gen 5244, se li ki an dezyèm pozisyon nan mond lan. Larisi li menm li an premye pozisyon a 5842 zam nikleyè. Etazini gen 5200 epik, Larisi genyen 5800 epik zam nikleyè. Ou pap wè Larisi manke Espay dega nan fason Etazini ap manke Espay dega nan moman sa la. Kote prezidan Espay la k ap anfas ou pou l pale avè w, pou l salye w, ou voye l al chita. Dezyèmman, ou di piblikman ou pa bezwen pèmisyon l pou itilize baz militè w gen lakay li. On nèg ta fè m on bagay konsa nan peyi m, m ap goumen avè w. M ap goumen avè w. Paske Espanyòl yo, yo sitèlman diferan avèk Ameriken yo menn, diferans la se sot sou tè al nan syèl la. Yo diferan nan tout sans. Kijan w ka al itilize kèlkeswa sa l ye a lakay li san w pa mande l pèmisyon? Pou zam nikleyè w gen lakay ou yo? Aah e pa m kenbe w. Se zam nikleyè a k fè nèg yo ap pouse kò yo konsa. Ou wè Kanada k pa gen zam nikleyè lakay li, Meksik ki pa gen zam nikleyè lakay li, Espay ki pa gen zam nikleyè lakay li. Sa son bon bagay li ye pou yo. Sa ap ede yo nan tout sans. Y ap pi alèz 50 mil fwa san zam nikleyè sa. Paske depi w gen zam nikleyè lakay ou, ou kanpe sou frekansite. Ou tou prè pou derespekte moun. Pou zam nikleyè w gen lakay ou a wi. E pa anyen ankò non. Pou m fini videyo sa, jan m te kòmanse l la, fò m pale de peyi pa m nan. Menm lè m gen paspò plizyè peyi, se sèl Ayiti k pou mwen nan bon ti mamit. Donald Trump ki pa envite Ayiti nan reyinyon an, li envite Sendomeng, li te ka envite Ayiti tou. Li pa envite Ayiti se pou Ti Lapli, Barbecue, Jeff Gwo Lwa, Izo, Lanmò 100 Jou. Se pou Nenel Cassy, Claude Joseph, Fils-Aimé, Pierre Espérance, Roody Sanon. Se pou Roody Sanon, Moïse Jean Charles, Edgar Leblanc, Aristide, Michel Martelly, Laurent Lamothe, Vitelhomme, Micanor, Luckson Savien. Se pou moun sa yo m ap site non la Donald Trump pa envite Ayiti nan reyinyon an. Se pou Jean Renel Senatus, Mèt Caleb, Moïse Jean Charles ki fè prezidan ameriken an pa envite Ayiti nan reyinyon an. Si l envite Sendomeng li te ka envite Ayiti tou. Li pa envite Ayiti se paske an Ayiti nou gen yon moun ki rele Fils-Aimé, Alexis Didier Fils-Aimé. Donald Trump ou wè k pa envite Ayiti nan reyinyon sa la. Se koz Krisla wi. Se koz Dimitri Herard. Se koz Samuel Kanapevè. An nou panse Donald Trump t ap envite Sendomeng pou l pa envite Ayiti? Se koz Andre Michel ki fè l pa envite Ayiti wi menn. Koz Majorie Michel, Leslie Voltaire, Fritz Jean. Kouman yo rele cpt, nèg ki te cpt a k pa cpt ankò, anpi se li k te anbasadè Sendomeng sou gouvèn sou prezidan Jovenel Moïse. Se li k te bay kolonbyen yo viza pou y antre an Ayiti vin touye prezidan an. Kouman rele, kouman, men non misye chape m wi la. Se koz nèg sa yo ki fè Donald Trump pa envite Ayiti nan reyinyon an wi. Gon seri de jounalis se pou yo Ayiti, Donald Trump pa envite Ayiti wi. Morvan Aroudy Sanon pa jounalis men Radyo Karayib, Maten Deba, Radyo Vizyon 2000, Mikwo Verite. Nèg sa yo se pou yo wi. Yo pa envite Ayiti. Prezidan ameriken an wè jounalis sa yo chita y ap plenyen, y ap kritike chak jou. Yo pa janm pwopoze yon solisyon pou Ayiti chanje. Ni yo pa janm mennen yon kanpay. Jounalis sa yo fè vi yo menn y ap fè yon sèl bagay la. Yo pa renmen Ayiti vre. Pou ki rezon dyòb yo, yo deside, yo chwazi, yo fè chwa vin kritike, vin plenyen chak jou. An, pa gon jounalis an Ayiti k ka pwopoze yon solisyon pou Ayiti soti nan sa l ye a. Yo fè chwa vin plenyen pito chak jou. Hein? E tout nèt fè menm bagay la. Se pou yo wi. Donald Trump pa envite Ayiti.